lòt bagay w ap di m baz, pale vit m prale wi. Tande, tande, tande. Peu à peu, l'oiseau pond son nid. Avan lè w di, avan w di de, ou sipoze di 1. E avan w di 3, ou sipoze di 2. Wouyy! Roro ou pale avè m sou sa men m te rele w pou m te pale avè w de sa m te gen bezwen pale avè w. Roro se frè m mwen m pa t tèlman enkyete m de sa paske m konnen m ap jwenn Roro. Roro pa ka si Enben, antoulèka, lè w jwenn Roro n a pale. M pa ka ret ankò. Anben antouka dakò. M ap rele w wi. Mete gade kòm ou gen pwoblèm, jere telefòn ou. Ah. Kote misye ale? Kot misye ale? Kot misye ale nèg ki pèsekite, toujou gen espri k ap ba l pwoblèm, vye radòt, yon pakèt bagay. Non, li mèt ponyèt pou n mete mwen menm m ap jwenn Roro. E se si m p ap pale a Jini ankò, m p ap koutize Jini. Men m rete kwè m ap jwenn Roro, m ap bay Roro, e se si m ap pran Jini. M ap bay Roro, m ap pran Jini. En pwen se tou. Ey Rose pitit fon ti kanpe. Sa k pase? Gade moun k ap vin devan w lan pitit. E li ti benn nan Clara ap mouri pou li a. Sa di sa? Pitit ann ale. Sa twò mal menm. Oh, oh, bonswa Sara. Oh, bonswa Ti Ben. Kòman nou ye menm? M anfòm, Demwazèl? wi, e ou menm? Bonswa. N ap fè ti flannen? N ap fè ti flannen, wi. Oh, sa fè lontan, wi. Ah, bèl lirèt. M kontan wè w, wi. Men kòman bagay yo ye menm? Ah, tout bagay anfòm. Sa k regle Sara? Tout bagay anfòm. Se zanmi w? Wi, zanmi m. Rose, Ti Ben, sa se Ti Ben, Ti Ben, sa se Rose. Bonswa Ti Ben. Bonswa Rose. Se Ti Ben. Anchante Rose. Mèsi. Ey, kounya la, kote nou pral la? Ah, ou konnen. N ap fè yon ti flannen. Men kòman n ap mache sèl, nou pa santi n raz? Non, nou pa santi nou raz, non. Men poukisa w pa mete Ti Ben avè w? Tèt chaje, m pa twò. Ebyen medam, kòm m wè nou prese, mwen menm tou m gon bagay m pral jere pi ba la. Mwen m kite n ale. Anbyen ok Ti Ben, m kontan wè w wi. Nimewo, n ap pale yon lòt fwa. Anbyen dakò cheri. Rose, m kontan wè w wi cheri. Kounya la pitit Loudmia, ou te di ou pral fè rechèch, ou poko jwenn anyen toujou? Bon, jiskaprezan, m pa janm jwenn anyen de Roro. Tout sa m eseye fè, m al nan mòg, m ale, m al nan radyo, m fè anons lan pase, jiskaprezan m pa janm tande Roro ni wè l. La rad jan w byen bèl, mwen frè m nan menm pèdi. Se pa sa, sa ka rive w gen dwa wè w bèl, epi tou ou konnen ou pa konnen pwoblèm ou genyen. Kot pwoblèm menm mwen m ap soufri akoz de Roro, bagay sa sitèlman ap fè m mal. Ou wè bagay yo Cassandra, manzè byen fre. Ebyen èske m ka kraze kò m medam, èske m ka lage kò m? Si Roro bagay li p ap pèdi. Men non m pa ka lage kò m. Li ka kite Roro l al pran yon lòt nèg. E nou menm k ap gen pwoblèm. Pa kouri sou sa. Ou konnen m renmen Roro deja. Gen bagay, gen bagay. Epi tou, ou renmen Roro. Pou dat bagay sa pase jodi a nou resi wè w. Epi nan lari nou kwaze w. Reyaksyon Julie. Bon, m ta, tou dènyèman m pa t al lakay nou. Bon, tou dènyèman m te al lòt bò a, ou di sa lakay ou a. Epi ou di sa Julie. Pa di sa, ok, kounya n ap wè souvan, kounya n ap wè souvan. Nou pa bezwen fè jalouzi. Fòk nou fè l dèske nou pa janm wè w, nou pa pran nouvèl ou, pou nou konn kòman sa ye. E de bagay sa yo a Poukisa yo te di konsa? Bonswa Cassandra. Bonswa. Bonswa Junie. Kòman w ye? M anfòm wi, nou menm? Anfòm. Sa fè lontan wi. Ah, sa fè yon bon tan m pa janm wè w. Sa w fè de bon? Ah, ou konnen, m la m poze, m ap swiv bagay yo. E bèl w ap bèl sèlman. Ah, ou konn bagay yo wo sou kè m. Kòman wo sou kè w la? Junie rekonèt demwazèl la, nou menm tou rekonèt demwazèl la? Wi, m rekonèt. Mwen m rekonèt li. Enben nan yon konplo m pran. Kòman konplo a? M avèk nou m ap mache kounya la, enben sa ou di a e vre. Kòman sa ou di a e vre? Li gon pwoblèm ansanm avèk ou? O, demwazèl sa kenbe m lòtrejou, pa de pawòl li pa di m pou Roro non. Pa t gen la pou lòt mwen. M ba w menm non papa. Yo, nan moman sa m still ret nan may mwen menn pou m jere aktivite menn, jere kontwòl tèt mwen menn. Sa w di a pa manti non papa, byen lontan sa menn, fò n te jere sa vre menn. Ah. Men sa w konte fè menn? Te gen yon bagay byen lontan pou m di w papa menn. Fò n chache yon bagay pou n fè pou n jere tèt nou tou wi menn. Bon vi a pa ofri nou anyen menn. Non menn, men non menn, fò n aprann yon metye tou menn, fò n aprann yon metye tou pou n fè kò pa bwè kleren sèlman tou non menn. Bon, tande, an Ayiti al aprann yon metye, aprann li, chita la pou granmesi menn. Se pa chita sèlman di konsa ke n fin aprann yon bagay nou p ap travay, fò n chache tou menn. Non, ou konn bagay yo, ou konn kòman mouvman peyi a ye menn. Hein, gade yon leta nou genyen. E pa sa menn, si n ret sou leta papa, nou p ap janm anyen non menn. Kounya la pou ou tande ah bagay sa m pa ka konprann li ditou. Ban m poze w yon ti kesyon. De ki medam w ap pale a? Ou rekonèt non demwazèl? Gade kòman je manzè chèch. E, dwe rekonèt demwazèl la? An nou bliye, nou gentan bliye, sa k pase nou kounya la? Ban m di w. Chat po lang nou? E ti cheri, fò ti eskize. Ou pa gen linèt nan je w epi pou wè de moun ap pase, ou kanpe de moun nan sal. Ya, m avèg. Pou di e nou menm ki te joure w la? M avèg. Nou kenbe m avan, e pa detrese n pa detrese bò tèt mwen lage atè fin vin pran pòz nou, e pa t nou menm. Ban m di w yon ti bagay, w ap mache kontre a moun nan lari, ou pa menm gad vizaj yo menm pou w wè n ap pase yo nan wout. Ou avèk de bèl medam sa yo k avè w, ou pa wont pou sa, pou sa. Ban m di w, nou pa la pran yon kare oubyen karelaj oubyen plonbri yon nèg ki fè l deja, nou pa pran bal men pou n fè kòb men. Yo, non, sa se yon bèl bagay li ye vre men karelaj la m tèlman renmen bagay sa baz. Epi tou ou pa deside al aprann li menm. Non, e pa mwen ki pa deside al aprann li monchè. Ah monchè, yon gangstè m ye monchè. Se kòb ou pa gen. Non, poze monchè. Ebyen men nou pa ka chita konsa non men. Kisa l ye? Ann met may nou deyò men epi pou nou chache travay men pou n fonksyone jwè. M konprann sa w di a men, men ou konprann bagay ou konnen. Nou bezwen fanm, fò nou gen lajan tou. A men, san travay nou pa ka gen lajan non. Ebyen, fò n chache yon bagay. Fò nou travay pou n gen lajan wi jwè. Mwen m pap ba w manti papa, demen si te vle lajan ni jenn la pa m ba n èske papa pou m al aprann karelaj la papa. A ou di demen si lè bon si bon m ooh! M gon patnè fò m ta tcheke misye papa. Ki bò misye ye menm? Non Bon Nan ri a nan lè a tou prè nan misye rete ye menn. Men sa pas map tou al tcheke misye menn. Fò m ta al tcheke misye apa. Paske bagay yo koul cho l kout wi menn. Koul cho l kwit aswè peyi sa ofri mwen baz. Ann ale menn ase nou bezwen kòb menn fò n ale. Menm si on Dexter est on Dexter papa fò l travay fò l gen lajan nan men l pou l gen manje. Bon sa pa Dexter li papa ann ale papa. Ale papa respè bro. Ban m di w Jeni, pou jan m konnen w saj, kote w kwaze avèk demwazèl ki kochon leta sa konsa? Oh, kounye w ap trete m de kochòn? Franchman, m pa konn nan ki jan. Avan yè, lè w te kenbe m, ou te Demwazèl, silvouplè, m ap pale avè w, ok? M ap pale avè w. M ap pale a Jeni, ok? M ap pale avè w, demwazèl. Paske m gentan wè w pa konn sa w ap di a. Avè l ou te kwaze? M twouve nou trè odasyez antanke fi. M pa nan menm nivo avè w. Ou wè jan w ap pale a, m pa menm moun avè w, paske m edike, mwen menm, gad gade, devan, gad devan, ou avèk de bèl medam avè w, gad kòman w ap, gad kòman w ap, gad. Èske nou seryez? Ou wè tèlman sa w ap di a nou pa konn anyen, wè, tout kò m fè chè de poul. Paske sa w ap di a nou, nou pa konn anyen nan sa w ap di a non. Ke figi medam yo mesye. Ban m di w ti bagay, gade nou byen, pou w wè èske Nou sanble, nou sanble avèk, nou sanble, nou sanble avèk de anba ti vant ble. Si tèlman nou koken. Cheri, nou pa menm moun avè w. Nou pa plase pou sa. Nou edike, ok? Nou edike pou sa, ok? Nan lekòl. Mwen menm si w pa al lekòl, ou pa chita sou ban lekòl, gade. Gad figi. Kounya nan lekòl, e pa vre? Kounya nou ale lekòl. Jini. Men lè nou te kwaze avè nou tou dènyèman, nou te delese bèt mwen lage atè a. Men Ki nou? Sa nou genyen? Ou konnen nou de medam yo. Konnen sa nou genyen. Nou de. Tout bagay sa yo la, m ta renmen konnen. Sa fè m lapèn. Mwen m ta bezwen konn sa k genyen, mwen m pa ka konprann, mwen wè m nan yon senaryo la, m pa konn kisa m ap dan, ka m ap jere, mwen m pa konn. Mande demwazèl la, li ka, li di nou te kwaze avè l, nou te joure, mande sa nou te di, m pa ki kote nou te kwaze avè w, ki kote? M sezi wi. Jini, poutan dat m avèk ou, e se si m poko janm joure yon moun nan lari, ki dire m ta kwaze demwazèl la pou m t ap joure l? Tout moun ta konnen m a ou a, kiyès ki konnen m konn fè zye? Fò demwazèl la ap di l m te kwaze l, m te fè zye. Mwen m konnen se yon moun ki trè saj. Mwen m pa konnen w konn nan joure avèk moun. M trè sezi m wè m nan senaryo sa la, m pa konnen. Men Ludmilla, sa w te gen avè l menm pou w te rive joure l, m ap tande m sistèm yo. Pandan m ap pase tou dènyèman, de medam yo kanpe m, yo se fanm wowo. Mwen m pa t, èske m te konnen demwazèl lan te avèk wowo? Talè, talè, fè yon ti eksplikasyon. Mwen se Dodi yo, m pa konnen wowo ka pran de fi an menm tan. Demwazèl sa, li menm menm avèk zanmi l lan. Li te avèk wowo, epi li menm avèk zanmi l lan yo wè m, yo fè m eksplikasyon. Èske m te konn demwazèl la te avèk wowo? Non, m pa t konn demwazèl la te avèk wowo. Li kanpe, li di m, li se fanm wowo, si m pa kite wowo an repo l, men se bagay k ap rive, men sa l ap fè m, men sa l ap fè m. M tèlman sezi pou jan medam yo fè je yo chèch la yo di w pa konn bagay konsa. Ban m di w demwazèl, bon prezans nou w ap fè manti sou nou? Kòman w santi w? Si m te marasa petèt m te ka di w nou manjè fèy. Kòman w santi w? W ap defann ou vle defann ou devan sistèm? M pa konprann ou menm non. Sista, epi bouch li dous pou l lage pawòl la wi sista. Men mande l. Mande l si l pa konn mawon men li mande l. Pou pwoblèm m gen nan tèt mwen la m pa ka nan sinema sa. Sa yon sinema gratis li ye antouleka mwen m'en ale. Paske m pa kapab. Sista Ana pale. Ok sista Ana pale. Nou rizyèz. Nou bon sou pou yo panse nou menm se de bon timoun, de bon ti bagay. Mezanmi. Pa gon kote nou jwenn nou nan lari pou nou pa met men sou li. Ale wè nou pat fè l anyen. Se kounya nou pral. Kounya nou pral. Wè kounya l pote sè ou plent pou ou. Bon nou pa bezwen nou jwenn manman n ap pran, nou jwenn papa n ap pran, nou jwenn sè n ap pran. Bon bagay wi. Sè ou a, li pa moun konsa. E pa sè ou a ou menm. An demwazèl. Demwazèl la. Pa yon kote nou wè l n ap pran lavi l enposib. Ebyen antouka pito n ale. Nou prale tande baz. E li, e ti Ben nan pitit, e li Clara ap pale tout lasent jounen an. Sa pitit, an pasan l pa mal menm non. Sa w di m la pitit, ou genlè gentan enterese. Ah, pitit ou konn bagay yo. Hey! Sa w di m la? Wè m di w la. Tèt chaje, men sa w pral fè menm nan ka sa? M ap konn kijan pou m jere sa. Met fanm nan fanm. M konn bagay yo deja. Ay Clara pa sou sa. Ok cheri a. Oh, kòman w ye la gason m? Anfòm wi pè a. Monchè, sa fè lontan wi m pa wè avè w. Wi bon konnen nèg kache. Enben, monchè, ou pa rekonèt yon eleman k rele Roro? Roro, mè wi m rekonèt Roro. Ok. Se pa mennaj Loudmi a? Egzakteman. Kòman w ye Sara? M anfòm wi. Rose kòman w anfòm? M anfòm wi cheri, ou menm? M anfòm wi. Malgre pwoblèm yo, m pa ka di m pa anfòm paske m pa kouche sou kabann lopital. Ok, m kontan sa wi. Oh, Cassandre. Kòman w ye? Oh, dat m pa wè w. Sa fè lontan wi. Oh, kòman w ye menm? M anfòm, sa k regle? M anfòm, kòman w ap bouje a lekòl la menm? Trè byen wi. Ok, antouka, Jini menm, kòman bagay Roro a ye la? Enben, nou poko janm jwenn Roro jiskaprezan. Jiskaprezan? Wi. E mache n ap mache la pou nou wè kote nou wè l, men jiskaprezan nou poko jwenn okenn nouvèl. Oh, dat sa. Enben, se jan w wè m di w lan, se rechèch n ap fè la. An pasan, sa m ap prezante w Loudmia, ki se mennaj Roro. Loudmia se Sara, zanmi m. Anchante, Sara. Bonswa, Loudmia. Kòman w ye? Anfòm, anchante. Se Rose. Epi, kounye a la, kote nou pral la? Ah, ou konnen, n ap fè yon ti mache, n ap rive biwo a la. Enben, pa gen pwoblèm non, lòt fwa, mwen m ap kontinye chache. Kòm ou te di w ap ede m, toujou ede m. Wi, m ap fè rechèch la. Enben, dakò. Enben, dakò, n ap ale. Enben, dakò, cheri. An pasan Sara, pitit, pale m de Roro a non. Pitit, Roro a, ou konnen, papa l e pastè, manman l s on, m ap di, dam misyonè. Sa w di m la? Li deyò al anndan tou paske jan map gade mennaj sa li pa ka moun pou moun legliz. Sak fè lap ranmase sa? Pitit moun tan oh. Wè sil gen mennaj tou map gen youn tou. Kounya pou m wè sa la gen mennaj. Pitit tèt chaje. Oh sèl konnen moun legliz la mwen pa gen anyen wi. Monchè, je w pa tonbe sou misye mwen. Bon, je m pa tonbe sou li non. Sa fè lontan ke m pa wè misye. Byen okontrè, Loudmia t ap mande m pou m ede chèche misye. Monchè, m pa janm ka wè Roro, sa fè lontan Roro pati. M chache Roro tout kote, m al nan radyo, mwen mande tout moun, yo di m yo pa janm wè Roro. Bon, mwen menm sanse ke gason m nan, m oblije m jiskaprezan la m ap mache toujou pou m wè si m te kapab jwenn yon moun ki ka di m swa yo te wè l pase yon kote, oubyen nan zòn nan, oubyen yo wèl te konn nan zòn nan, ou konprann sa m vle di w, paske m konn tout la yo misye konn pase bagay sa yo a zanmi, dèfwa li konn vin tout bò lanmè a la avèk Mia bagay sa yo, m pa konnen, m ap mande, ou konprann sa m vle di w. Konnya jan peyi a vin ye la pè, dèfwa konn gen yon moun w ap chache ou panse l la epi moun nan mouri deja wi. Oh! Kòman mouri a? Kijan mouri a? Li gen dwa mouri konnen. E mouri a menm ou te ka chwazi pou li? Bon se li m wè vin nan bouch mwen. An l vin nan bouch ou parèt paske l vin nan bouch li a l parèt nan bouch ou epi w lage l. Pitit mwen w ta vle k mouri a? M pa di sa non. Sa k anpeche w ka mouri anvan? Sa ka rive moun w ap chache al mouri. Ebyen ou ka mouri anvan li. Ou ka mouri anvan l. Ebyen pa gen pwoblèm pè a. Se yon enfòmasyon w te mande m mwen m jis ba w verite. Enfòmasyon ou pa ka di m konsa pitit la se mouri pou l mouri. Poukisa k fè ou pa di m konsa ke enben tonton chache toujou. E mouri a menm. E kòmsi ta di nou chita nan sèl bagay mouri mouri e pa anyen nou pè al bwè kleren nan lanmò. En pè a m pa di w sa pou mal non. Ou konnen peyi a pa bon. Ebyen kijan w fè pa di m sa pou mal la la? Kijan w fè di m se lanmò a menm ou wè? Ou pa ka di yon lòt bagay? Paske e sa m panse. E sa w panse? E sa l ap mache fè? Bay moun lanmò. Ebyen antouka e son enfòmasyon w te vin mande m. Wi. Mwen m jis ba w verite men w pa vle kwè. Ki verite? Kontinye chache. Ebyen e ou k touye l? Ou ban m verite. Ou konn kòman l mouri? Paske e de lanmò w pale la. Kote w ap viv? Ou pa fè. M ap viv nan peyi Ayiti. Men ou pa konnen gen pwoblèm ensekirite. Men sou tè Bondye te kreye a. Ann al non. Ou pa konnen gen pwoblèm ensekirite. Kounye a lè w ap chache yon jèn gason ou pa wè l. Menm ke gen pwoblèm ensekirite, sa vle di ke si m mande w enfòmasyon pou moun, epi ou kouri di m se mouri l mouri. Hein? Non peyi vrèman, peyi a pa bon, men si m pa yon moun, m ap mande yon enfòmasyon pou moun. Epi w ta di m, a, enben papi, kontinye chache pou ou, men ou kouri di m konsa se mouri l mouri. Men pè, sa k vin nan bouch mwen se li menm m te ka di w. E sa k pi alèz pou ou? Ebyen piske w ap chèche, ou menm kontinye chèche, mwen, se sa m te ka di w. Enben mèwi. Men sèl bagay ke m ap di w, lanmò a li la pou tout moun.